Antre non manman, antre, antre. Ah! Gade jan Biden avèk Ariel ap fè nou pase mizè mezanmi pou nou fè yon paspò. Antouka, byenveni pou premye episode pou ane 2023 de Tonton Frekan. Silvouplè, pataje videyo sa, klike link la ki anlè oubyen anba pou antre nan gwoup chat WhatsApp nou oubyen sou Facebook nou. Ok, oubyen ka voye yon mesaj ban m epi m ap voye link lan ban nou otomatikman, ok? Ayayay, mezanmi, èske nou pa fatige avèk bagay paspò sa? Cho sa, pou 14 fevriye sa, kote anpil fanm ap resevwa chokola. M pa pote chokola pou nou mezanmi, se konsèy m ap vin pote pou nou, ok? Kòm m pa pote chokola pou nou, medam yo, men sa Tonton fè nou kado pou Sen Valentin. Jodi a, yo mèt rele m Sen Tonton. Sen Tonton. Ou tèlman m fatige, menm bab mwen, m pa gen chans pou m fè. Paske, sitiyasyon nan peyi Ayiti a grav. Se pou sa, m ta prete tann, pou lè m gen tout detay yo pou m kapab vin pote enfòmasyon ba nou ki enpòtan. M pa nan gaspiye tan nou. Kwè, lè show a te kòmanse, nou wè kòman moun ap goumen pou paspò. Ok? Sa m ka di nou, premyèman, kenpòt moun ki vle paspò, tcheke tonton. M gen yon ansyen paspò ki pa valab ankò pou mwen, paske mwen ameriken, men m ap fè nou ka, m ap fè moun nan, yon nan nou kado l, ok? Li prèske ekspire lan 2001. Kòm nou poko rive nan ane 2001. Ok, gade jan m te bo gason. Gade jan m te bo gason, mezanmi. Si nou vle, kontakte tonton, m ap fè nou trape paspò ayisyen sa, ok? Nou pa lan, e lan fè jimnastik, tout bagay sa, e fè Spider-Man, ap, pa, nou pa lan tout bagay sa, ok? Kontakte tonton, m gen paspò pou ou, ok? Paspò ayisyen pou ou, ok? O tèlman, o tèlman se pa, paspò sa espesyal, wè, li gen NY ladan l, NY ladan l pou New York, pou ka vini New York dirèk. Kontakte tonton. Antouka, e, episode sa, moun anm yo, se konsèy m vin pote pou nou. Paske lòt jou m sot Ayiti, bagay mwen wè! Hey! M pa ka pale. M ap montre w. Pou nouvo moun Biden yo, k ap vwayaje pou premyè fwa, se pou ou cho sa ye. Pou nou cho sa ye, ok? Premye bagay, lè n ale nan ayewopò, lè nou ale nan ayewopò, kòm chita byen m ka ap di nou sa. Sitou lè Ozetazini, gon bagay yo rele eskelatè. M konprann anpil nan nou poko janm monte yon bagay konsa nan vi an nou. Li ta bon pou nou ta ka kòmanse gade videyo sa, pou nou kapab kòmanse pran fòmasyon nan kòman pou nou monte eskalatè, avèk kòman pou nou desann eskalatè, pou nou pa fè pèp ayisyen an wont lan kenpòt lemond n ap monte eskalatè. Gade videyo sa byen mezanmi. Woy! Sa dwòl. Sa dwòl. Antouka, lè m t ap rantre sot Okap pou m vin Ozetazini, Spirit Airlines te fè moun Biden yo rete tann pou te ka verifye dokiman nou anvan yo te kite nou monte avyon, paske m tande gen yon afè bay fo dokiman, moun ap vann, moun ap achte nan lari a. Men je kwè Dominiken yo, Sendomeng yo, k ap pase fwontyè Wanament lan, pou yo vin dèyè paspò ayisyen. Ki ka Dominiken te vle vin ayisyen konsa? M pa konnen. Antouka, lè moun sa yo te resi monte avyon an, li fasil pou nou kapab wè kiyès lan yo ki ayisyen, excuse me, li fasil pou nou te kapab wè kiyès lan yo ki moun Biden. Ok, yo fè yo tout rete yon afè de 30, 40, ok? Yo tout gon pap, yon anvlòp jòn lan men yo, ki gen dokiman yo, avè tout bagay la lan men yo, ok? Ay, Sa te fè kè m kontan pou yo. Men, Ayisyen manke fòmasyon. Lè n ap monte avyon, nou pa konnen kote chèz nou ye. E pa tap, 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 n ap monte! E pa tap, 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 fout monte! Biyè w, tikè a, li gen nimewo plas a w ladan l. Chèche chèz la. Aprann fèmen senti lè nou chita. Antouka, m pale twòp, m pale twòp, m konnen m pale twòp. Ban m montre nou videyo a pou nou ka plis konprann sa m ap di. Ann wè. Medam e mesye, silvouplè, moun ki fèk ap monte kounya yo, gade nimewo chèz nou kote l chita. A B C sou men dwat nou, D E F sou men goch, depi w nan F ou nan fenèt, depi w nan A ou nan fenèt. A F fenèt, B E mitan, C D nan ale a. Pa kanpe nan kabin nan. Tout valiz piti yo mete anba chèz devan pye nou. Gwo valiz anlè, ti valiz anba, gwo valiz anlè. Chita, tache senti nou. Chita nan nimewo chèz ke yo ba nou an. Pa fè liy nan kabin nan, ann fè sa le pli vit ke posib. Ann avanse pou nou silvouplè. Ti valiz anba, gwo valiz anlè. A B C sou men dwat, D E F sou men goch. Si w gen F, ou gen A, ou nan fenèt. Si w gen B, ou gen E, ou nan mitan. Si w gen C, ou gen D, ou nan ale a. Ann avanse pou nou silvouplè. Hello, welcome aboard. This is Spirit Airlines. Flight 351 with service to Fort Lauderdale. Once you come on board, ABC is on your right, DEF is on your left. Once you've located your seat, we ask you safely, quickly step out of the aisle and into your row to let others move past you. This will help us get on our Antouka, m konnen videyo a te sanse long, men te enpòtan pou n te ka pote li pou nou, pou nou te ka wè kòman bagay yo ye lè moun Biden yo ap vwayaje pou premyè fwa. Pou nou ki gen pou vwayaje apre moun sa yo, pou nou ka vwayaje pi klasik, pi pwofesyonèl lè nou rantre anndan avyon, anndan èpòt yo. Ok mezanmi? Epi sitou veye nou nan eskalatè a. Medam yo, bon Saint Valentine, ok? Pran bèl ti chokola nou jodi a pou tonton, ok? Si w pa ka trape chokola pou tonton, tcheke m. Si w pa ka trape paspò, tcheke tonton. Voye mesaj sou Messenger a ban m, ok? Oubyen ale nan website mwen, tontofrekan.com, w ap trape link lan pou antre nan gwoup nou sou Facebook avèk sou WhatsApp. Pataje videyo sa, klike link lan ki anlè anba, ok, pou pataje videyo a, rantre nan gwoup nou, vin jwenn mwen, pou nou bay rèk ti blag, pran ti plezi. Tonton, love you.